Zanmi yo, kòman nou ye? Kwè ke nou tout anfòm. Bon, jodi a n vin pale nou de yon tèrib pedal, non? Se yon pedal ki vrèman anfòm e ki pa yon gwosè ki deranje ditou. Sa vle di se yon pedal ou ka pote nan pòch gita, ou ka gen yon ti valiz nan men w, epi lè w rive yon kote, lè moun tande w ap sone, petèt yo k ap chèche sa w ap sone a, yo pa menm jwenn li menm. Monchè, se yon pedal ki gen tout sa w ta ka bezwen nan yon gwo, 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 gwo bwat pedal. E anndan pedal sa a, sa k pi enpòtan nan pedal la, se yon pedal ou ka genyen li yon kote epi w ap kontwole l ou menm yon lòt kote. Nou twouve sa nou ti jan estrawòdinè. Sa vle di, pedal sa ou ka konekte l atravè Bluetooth, epi atravè telefòn ou, epi kote w chita ou menm, w ap kontwole pedal la, kote w ye nan telefòn nan. Ou kapab chanje son, mete lòt son san w pa bezwen touche pedal la. Sa vle di, atravè telefòn ou, ou fè tout bagay. E monchè, m wè se yon opsyon ki vrèman enpòtan. E lòt bagay ankò, se yon pedal, ou kab itilize l kòm yon entèfas tou. E pedal sa, n ap montre w pi devan kijan w ka fè son sou li. Men nòmalman, n ap ba w kèk ti egzanp e kijan l fonksyone. E ban m gade pou m wè si m te kab fè nou wè kijan l parèt nan telefòn nan. E imedyatman ou chanje yon bagay ladann nan, nan telefòn nan, ou sèlman telechaje aplikasyon an, epi ou tou gen aplikasyon sou telefòn ou, imedyatman ou ouvri aplikasyon an, pa egzanp, n ap wè jan l ye nan panntaj la, pa vre? Nou wè jan panntaj pedal la ye, si n ap gade nan telefòn nan la, nou wè se menm bagay la. Ou konprann? Ou wè li? Sa vle di, nenpòt sa m fè nan telefòn nan la, li tou parèt nan panntaj pedal la tou. Se yon bagay estrawòdinè. M panse nou kab wè l la. Wè li, jan w wè l parèt nan panntaj pedal la, se menm bagay la. Ou chanje yon son la, li tou chanje nan pedal la. Pa egzanp, mwen t ap, m ap, bon m wè kisa m gen ki pa limen nan pedal la. Mwen gen Mwen gen yon konpresò nan pedal la k pa limen. M ap eseye limen l depi la. N ap wè konpresò la, men ni la. Entonces, men nan telefòn nan la. Bon m tounen, bon m tounen. Ok, nan telefòn nan la, m pral limen konpresò la. Epi n ap wè nòmalman, e konpresò la ap ouvri depi lòt bò a. N ap wè la, m ap ba li nan konpresò la. Epi lè m fin ba li nan konpresò la, epi m ap ouvri l. M ap ouvri l. Ok. Ba li pou l ouvri. Ou wè, imedyatman l ouvri la, voye je w nan pedal la lòt bò a pou wè. Ou wè li tou limen nan pedal la tou. Sa vle di w ap wè m ap etenn li. Li tou etenn nan pedal la tou. Sa vle di, se yon opsyon ki vrèman enpòtan. Pa egzanp, n ap wè, mwen gen preset e mitan an k limen, pa vre? W ap wè, m pral nan telefòn nan. Tankou, ou wè la, l tou parèt nan preset mitan an. M pral nan preset e premye a, ki se A, m ap limen l, w ap wè l tou chanje imedyatman nan pedal la. Gade pou wè. Ou wè li? Li tou chanje imedyatman. Ou konprann? Sa vle di, m ap pran preset 3. W ap wè 3 a tou chanje imedyatman. Ou wè li? Ah, monchè, m wè sa s on gwo, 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 gwo opsyon. Monchè, sa vrèman resan. E s on pedal nou pa di l chè, men l koute yon ti kal kòb kanmenm. Li koute yon ti kal kòb. Men, s on ti monnen, s on pedal ki koute, li pa koute chè. Pou travay pedal sa a fè, li pa koute chè ditou, ditou. S on pedal ki te dwe koute mansoumen nou de 400, 400 epik dola. Pou kantite sa pedal sa ka fè. Lè n gade kò pedal la k pa gwo ditou, men lè nou gade kantite travay pedal la ka fè, se tout, se estrawòdinè, se estrawòdinè. Ou konprann? Pedal sa nou ka itilize l kòm wawa ou pou volim, eksetera. Tout sa n t ap bliye di nou ankò k si enpòtan, ou wè tout ti bouton sa yo w ap wè la, li gen loupe l, rit batri sou li, eksetera. Tout ti bouton sa yo e touch yo ye. Pa egzanp, m pral eseye limen reverb. Nan son sa k pa gen reverb li vle, gade pou n wè. M ap touche l epi n ap wè l tou limen yon fwa. Ou wè li? Li tou limen epi l tou antre nan bank ou a, oswa nan kantite reverb ki genyen an pou w fè l, oswa pou w kontwole l jan w bezwen. W ap etenn li, ou fè menm bagay la. Ou konprann? Ou wè li, nik e touche l, li etenn. Ou konprann? Epi li gen sa ki, li gen de ti bouton la ki pou pantaj prensipal, ou tounen fè back. Wè li, la m fè back. Ou konprann? Sèlman tape sèlman, monchè, se etònman. Se sèlman pantaj la ki pa touch, men tout bouton ki kontwole pedal la, tout sistèm yo nèt se touch yo ye. Tout bouton yo nèt se touch. Monchè, se estrawòdinè. Estrawòdinè, se yon pedal nenpòt whatever moun ou ye, ou ka genyen l. Whatever moun ou gen, ou ka genyen l, serye.